Bonjou, bonswa, sa depann nan lè n ap gade videyo sa. Mwen vini avèk videyo sa pou m fè nou konnen OIM libere tout randevou pou moun ki potko janm pran randevou deja. Ou menm ki potko pran randevou, ou kapab pran randevou kounya la sou link OIM nan. Ou menm ki pa ka pran randevou a, ou ka kontakte m nan nimewo sa ki se +55 43 984 59 61 99. Mwen kapab ede ou pran randevou a. Men li t ap ankò mye pou ou si toutfwa ke ou fè efò pou tèt ou, ou monte sou link OIM nan, ou pran randevou a pou kont ou. Lè sa, ou pa ta bezwen peye kantite kòb ke ou gen pou peye a. Si toutfwa ke li pa ase fasil pou ou pou pran li, ou ka kontakte m, mwen menm m ap fè w jwenn randevou an. E se yon reyèl plezi, mwen byen kontan paske yo libere randevou a. Gen anpil moun ki te chita ap tann sa. Paske gen moun ki t ap soufri, genyen ki gen pitit yo, madanm yo, yo bezwen antre, yo pa ka viv san yo menm, yo pa t kapab jwenn randevou. Men nan moman sa a, OIM libere randevou a. Mwen ankouraje nou pran randevou a rapid vit paske maladi kowonaviris sa se yon pwoblèm li ye. Si li tounen ankò ant Ayiti ou Brezil, yo gen dwa tounen fèmen randevou a. Ou menm ki prè, prepare ou pou pran randevou a. Wololoy, men yon lòt enfòmasyon ankò ke nou pa t konnen toujou. Pa gen afè viza 3 mwa ankò. Viza li dire 6 mwa, 1 an. Regwoupman familyal 1 an. Viza imanitè 6 mwa. Sa ankò bon toujou. Li vrèman enpòtan pou nou. Lè ke ou gen yon viza 3 mwa nan men ou, lè sa ou potko pare, tèt ou cho, w ap frape tèt agoch adwat pou jwenn kòb pou achte tikè, men kounyela yo libere randevou a avèk tout enfòmasyon sa, viza a ap dire 6 mwa. 6 mwa pou viza regwoupman familyal la, l ap dire 1 an. Sa vrèman bon. An nou ankouraje pou nou pran randevou a, paske talè nou p ap kapab jwenn randevou sa ankò, paske depi w tande yo vann sit la, ou p ap kapab jwenn li. Ou pral bezwen 500, 600 dola ameriken pou pran yon grenn randevou.